Ki long. Men youn nan bagay apot Pòl pral reponn a kesyon sa, mwen byeneme. Lè sa li a gade bonte Bondye, lè l gade la grâce de Dieu, lè l gade l'amour de Dieu, lè l gade la miséricorde de Dieu, li di, kisa m ta bay Bondye? Li poze kesyon. Lè Senyè a gade, li wè nan fanmi l soti, li pa t ka moun. Lè Senyè a gade kote l soti, pa t gen lavi pou li. Pa t gen pase pou li. Se pou l te toujou ap mande. Se pou l te toujou nan kannal la. Se pou l te dèfen deja. Men Bondye ba l lavi. Li poze kesyon sa. Gen moun la k ta dwe poze kesyon sa deja. Paske gen kote w pase ou ta dwe disparèt deja. Gen de nan diskisyon w rantre, se pa ou k ta dwe la. Malgre w pa konvèti, Bondye pwoteje w. Malgre fanmi w pa konvèti, Bondye gade w. Ou ta dwe gen yon redevans anvè Bondye. E men byeneme, lè apot Pòl wè, e sèvitè a poze kesyon sa, lè sèvitè a gade la bonte de Dye, li pa ka wè kisa m ta bay Bondye sa, pou sa l fè pou mwen. Epi apot Pòl pral reponn, li pral reponn nan Women chapit 12, vèsè premye, li pral reponn, li pral di, men sa l pral di, akoz de don sa, mè byeneme, akoz de sèt imans bonte de Dye, paske Bondye bon pou nou, paske Bondye fidèl.